Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Wi, sa fè yon bon ti tan mwen pa parèt sou platfòm nan, mwen pa parèt sou paj lan pou m fè videyo. Volontèman, sa te planifye konsa, men pa pou tout tan sa. Men, drôle de coïncidence, se ke pandan paj mwen gen sèlman 40 subscriber, 40 abòne, pou yon rezon ou lòt, yo shadow ban. Kòman m te ka di shadow ban? E kòmsi yo bloke paj lan, paske, oubyen, kòm nou konnen, nou nan yon tan kote ke sistèm n ap viv lan, sosyete sa, yo fè moun yo pè verite, paske yo tèlman ap vann nou ilizyon, manti, manipilasyon, epi moun yo pè. Verite fè moun yo malalèz. Anpil fwa, gen de bagay k ap devwale, e pou sosyete sa, pou sistèm nan, li pa yon bon bagay, paske nenpòt sa k ap reveye moun yo, k ap rekonekte moun yo avèk pwòp egzistans yo, pou yo soti nan manti, nan ilizyon sa, yo twouve se yon menas pou yo. Akoz de sa, yo sanse ap monitè moun pa rapò a kisa w ap di, enfòmasyon k ap devwale. Jan m di an, nou nan yon sosyete kote moun yo malalèz depi yo tande verite. Paske yo leve nan yon sistèm, se manipilasyon, se entimidasyon, se bagay lach sèlman ki fèt. Paske tout bagay baze sou yon manipilasyon. Tout bagay baze sou yon manti. Tout bagay baze sou yon entimidasyon. Tout bagay baze sou yon sekrè. Toujou gon bagay sosyete, sekrè sal. Toujou gon bagay, se sa, se konsa sistèm sa baze. So, li le contraire de tout sa lwa inivèsèl yo ye. Pa rapò, nou nan yon moman kote tout moun ap reveye, du fait ke anpil moun ap pale verite, sa afekte yo. Men sa ke yo pa konprann, se ke yon moun aksepte verite ou dakò verite, de tout fason verite pa gen zanmi. Verite rete verite, menm lè w vle aksepte l, menm lè w vle kwè l, menm lè ou alèz oubyen ou pa alèz avè l, verite rete verite. Lwa inivèsèl yo p ap chanje, pa gen anyen k ap chanje pou pèkseswa. Sistèm nan, sosyete a, limanite mèt vole ponpe, lwa inivèsèl, verite inivèsèl yo, lwa de la nati rete jan yo ye a, pa gen anyen k ap chanje. Sitou kounye a nou nan tan kote tout bagay, planèt lan, linivè an, lanati, manman linivè ap devwale tout bagay. Vwal la leve. Vwal la leve, tout manti ap ekspoze. Tout moun ap wè tout manipilasyon, tout entimidasyon, tout moun ap wè tout manti. Tout moun kòmanse reveye. Sa vle di ke yo malalèz. Epi y ap eseye bloke moun pa rapò avèk verite, avèk enfòmasyon ke y ap devwale. Men kiyès ki ka kanpe linivè? Kiyès ki ka kanpe lanati? Si se pou mwen, yo mèt fèmen tout paj ki genyen, sa pa chanje anyen. Men èske yo ka bloke lanati? Planèt lan, atmosfè an, linivè an, lanati ap degaje enèji sa. Se pa pou san rezon ou wè limanite, lemonn antye kòmanse ap reveye, kòmanse ap souke kò yo. Paske nou t ap viv nan yon sistèm pa rapò avèk de twa moun ki gon konesans ki te kache, yo te konn itilize l. E kounye a, tout moun ap reveye, gon aktivasyon k ap fèt, e sa fè tout moun pè. Alò, nan ka sa, ou menm ki konn kiyès ou ye, ki pa chita baze sou filozofi, sou sa yo fè nou kwè, sou etid, sou rechèch, si w konn kiyès ou ye vre, w ap konnen ke egzistans ou plis ke sa. Egzistans ou depase. Li depase tout sa sosyete sa vle fè w kwè. Li depase. Pouvwa ou genyen l. Tout konesans yo anndan w. Tout sa n ap chèche. De tout fason, tout sa ki enpresyone nou nan mond sa, li enspire de nou. E toutan nou poko ka konprann sa, se poutèt sa nou manipile pa sistèm nan e yo mete nou egzakteman nan kwen kote yo vle nou ye, paske yo fè nou kwè sa yo vle nou kwè a egzakteman. Sèl rezon ki fè ke ou kwè l, se paske ou pa konn kiyès ou ye. Lè w konn kiyès ou ye, ou depase, ou gon kapasite ki depase tout faktè sa yo. E se youn nan rezon ki fè yo te rayi zansèt nou yo anpil. Paske zansèt nou yo te konn kiyès yo te ye. Yo te konn ki egzistans, yo te konn desten yo sou tè sa. Yo te konnen ke se te yon bann èt divin ke yo te ye. E vi ke yo te konnen, e se sa k fè yo rayi zansèt, yo te rayi zansèt nou yo jiska mentnan, yo rayi nou paske zansèt nou yo te konn kiyès yo ye. Se pa san rezon ki fè ke de jou an jou, yo dekonekte w. De jou an jou, yo dejwe w de egzistans ou, de kiyès ou ye, de pouvwa w genyen, de moun ou ye an. Yo fè w dyabolize tout bagay de egzistans ou. Paske se konsa yo ka kontwole w. lè yo fè w pè, lè yo manipile w, lè yo entimide w. Tout bagay se yon bagay, se yon sistèm ki baze sou lachte sèlman. Alò, nan ka sa, mwen konseye nou, rantre nan nou menm, li pa mande anpil. Konn kiyès nou ye. Rekonekte avèk tèt nou, sous egzistans nou, li anndan nou. Se pa filozofi, se pa relijyon, se pa ideyoloji, se pa tout bagay sa yo. Tout se bobin, tout se mannigèt. Alò, ou menm ki konn kiyès ou ye, rete fèm. Rete nan ou menm. Tout cells nan kò w, tout sa, tout egzistans ou, ou ka jwenn enfòmasyon, ou ka reyaktive. Gen de bagay ou pa konprann, linivè an, lanati ap gide w. Paske nou tèlman baze sou yon bann filozofi, yon bann manti, yon bann manipilasyon, kote yo ba w yon ti kal verite, apre sa yo ba w yon bann manti, but konnen jan m di w lan, tout sa ke sosyete sa, mond sa, fè nou konnen ki se yon mèvèy lan, li enspire de nou, ok? Alò, nan ka sa, m te ka di nou, rete fò, rete fèm, rete brav, rete brav. Paske nan moman sa la, jan m di an, gen de kan. Gen de kan, se youn ou lòt, pa gen kesyon nan mitan. Lanati pral fè yon triyaj, lanati pral fè yon netwayaj. Nou mèt wè gagòt k ap pase. Lè a rive. Lè a rive. Tout se mannigèt, tout se tenten. Paske moun ki gen kontwòl la, kounye a, se linivè an, se lanati, se planèt lan. Ok? Sous egzistans, sous lavi, kreyatè an, se yo menm ki genyen tout, ki genyen tout, ki gen kle a nan men yo. Sa vle di tout sa k ap fèt, manipilasyon, distraksyon, divèsyon, tout se mannigèt. Nan moman sa a, li enpòtan pou w pran yon kan, pou w chwazi yon kan. Paske desizyon w fè kounye a, l ap jije w pi devan. Lanati pral jije nou tout. Alò, se meyè tan kounye a si yon moun vle pran konsyans. Si yon moun vle pran konsyans. Paske kounye a, se kè nou. Menm jan w wè yon machin ap skane yon pwodui, se konsa lanati ap skane nou. Enèji nou, entansyon nou, lide nou, panse nou, kè nou. Se konsa lanati ap fè triyaj la. Anpil nou nan nou sou blòf, anpil nou menm, anpil nan nou sou foulay, anpil nan nou met yon mas. Sa nou di an se pa sa vre. Nou nan moman kote tout bagay ap devwale, lanati ap mete tout moun toutouni. Men jan m di an, pran yon desizyon, kanpe sou yon kan, konn kiyès ou ye. Sosyete sa a nou konprann, nou wè la, ki t ap ban nou tout distraksyon sa a, sosyete sa a ankò, se te destriksyon nou san nou pa t rann kont. Alò nou nan tan de verite, nou nan tan de konesans, pi bon bagay ou te ka fè se rekonekte avèk ou menm, chache konnen egzistans ou, kiyès ou ye. Alò, se sa m t ap di nou. Ankò yon lòt fwa, m ap kite nou. M konnen sa fè lontan, men jan m di an, onè respè, se sa sèlman ke nou merite.